kòb w ap bay misye a, e pa kòb m ba ou pou fè manje a? Menm si sa cheri. E pa vre. M panse nou pral gen pwoblèm. E pa vre, e pa kòb nou an, wi. Non, monchè, ah, ban mwen papa. Pap nèt pou mwen. Non, pap nèt. Ban mwen papa. Silvouplè, silvouplè. Epi, depi w avanse sou mwen, m ap fout ou yon kout pwen. Wè, m ap fout ou yon kout pwen sou do tounen, frè m. Demaske w devan m, mezanmi. Oh Jezi, oh Letènèl, oh Jezi, pou dat m la depi maten m la m pa ka jwenn yon moun ki pou ban m yon 25 goud. Sa m ka fè la? Mesye, oh gad yon demwazèl. Cheri, bonswa wi. Ti cheri, silvouplè. Depi maten m chita la. Sa vle di m pa gen kay pou m rete cheri. Depi maten m chita la m ap mande, silvouplè, fè m kado 25 goud cheri. Yon bon ti gason tankou w gen travay, epi se la w al chita. Cheri, si m pran eksplike w vi m, l ap m pa gen ase tan pou m eksplike w. Silvouplè, mèt ban m 25 goud, Bondye a beni w. Mèsi anpil wi. Dakò cheri. Ou p ap pèdi sa non. Ok. Mèsi. Pwoblèm pa gen la bro. A nou la e bro. Anfòm mwen pa te. Chè, silvouplè, eskize m wi paske m deranje w, paske m pa konn ki bò w ta prale. Sa pa deranjab. Men, depi maten m la, men, m pa goute anyen. Silvouplè, fè m kado 5 dola m. Petèt m ta bwè yon dlo frè. Sa pa pwoblèm anyen. Ale, m ap wè sa m gen la. Bro, mèsi anpil wi. Anpil love, pa pwoblèm. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. M ap rete non, paske solèy la twò cho. M ap twò rete non. Waw cheri, ou bèl anpil men. Mwen renmen lè madanm mwen bèl konsa. Men bon, e pa lajan? Non, bon, peu importe. Lajan. Bonswa. Nou anfòm mesye dam? Nou anfòm. Ou sou moun anpil wi men. Sa k pase? Kòman nou ka ede w? Eskize m. Ou pa wè moun ap pale? Cheri, tande. Non, men nèg a wè moun ap pale ou. Tande l. Ou pa konn ki sa l pral di cheri. E pwoblèm sa m gen avè w cheri. Nèg a vini li wè moun ap pale. Li sèlman vini li pa menm konn sa moun ap di, li vin dekoupe nou nan. Kòman nou ka ede w? Zanmi m eskize m. M konnen ke m deranje w men wa eskize m frè. Demwazèl, depi maten m ap mache nan solèy cho. M pa gen manje. Moun ki te mete w mache nan solèy cho a frè m. Bebe, silvouplè, fè m kado 25 goud non. Bondye ap beni w. Ou tande? 25 goud. Kounye a pou nèg a jèn gason. Kèt, ban m di w, wè, cheri, ban m di w, ban m di w, cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w wè yo konsa dèfwa, yo tout bagay. Yo vòlè. Yo ralèd lajan. Bebe, m vle w konprann li. M vle w konprann li. Talè, kisa m pral konprann? Ou konnen On lòt jèn gason konsa, tout san l sou li. M ka konprann. Chaje bagay misye te ka fè wi. Li te ka vann dlo, li te ka pouse bourèt, li te ka gen moto, li te ka pran moto li brase lari a menm. Bebe, tande sa m ap di w la. Petèt sa k di w se pa sa l ap sanble a, li pral chache yon ti komès dlo pou fè ansanm. Chak jou m wè misye nan lari a, vòlè wi. Ok, ok bebe, mwen gen yon kòb nan pòch mwen, m ap oblije ba li l. Ki kòb w ap bay misye a? E pa kòb m ba ou pou fè manje a? Menm si sa cheri. E pa vre. M panse nou pral gen pwoblèm. E pa vre. E pa kòb nou an wi. Non, monchè, ah, ban mwen papa. Patnè pou mwen. Non, patnè. Ban mwen papa. Silvouplè, silvouplè. Epi, depi w avanse sou mwen, m ap fout ou yon kout pwen. Wè, m ap fout ou yon kout pwen sou do tounen, frè m. Demaske w devan m, mezanmi. M voye w manje pou mwen, m ba w manje pou mwen. Bon, poukisa w pa chèche yon travay w fè? Sa k figi l, gade eta l. Demaske w la, frè m. Epa, fout. Cheri, ou konnen sa w fè a m pa renmen l? Kisa m fè w? Èske nou gen pwoblèm 1000 goud? Cheri, e pa pwoblèm 1000 goud la m genyen. M te ka ann alèz. Èske nou ka gen pwoblèm 1000 goud? Men nèg la pa ka jèn gason sa menn. Ok cheri, se sa m ap di. Paske imajine w, lè w fè yon byen avèk yon moun, ou pa konn ki kote nou pral rekonpanse cheri. M pa, bebe, m pa kont sa w di an. Men nèg la pa ka jèn gason. Sa e ankouraje medyokrite menn. Bebe, wè, m met nan tèt mwen. Se sur ke sa m ap di w la, se sa l ye. L ap rasanble kòb la pou l chache yon ti komès pou fè. Ou kwè nan sa w di a? Ou pa konn cheri. Antouka cheri, m dezole, sa k fèt la l gentan fèt. Paske rezon, m sonje yon fwa menn, m ap mache papa, jèn ti gason jan w wè misye ye a menn, konsa vini vin mande m. Aprè, ou wè lè m fin bay, mezi se sa k te sou mwen tout nèt ale. Depi lè sa m di m pa gen dwa janm. Bebe, dezole cheri, dezole, sa p ap rive ankò bou, dakò? Antouka, m espere ke ou ta kwaze ansanm avèk misye ankò. Epi, pou n ta repare erè a. Dakò mon amour? Ou konnen tout sa w di m aksepte. Dakò cheri? Ebyen, sa w ap fè, ou pral, nou pral lakay? Ebyen, ann ale non. W ap tou rantre ansanm avè m? Bon, pa gen lechwa, e pa anyen n ap fè nan lari a, e patnè a nou t ap espere la, nou pa wè l. Donk, nou oblije ale. Ann ale non, cheri. Bonswa. Bonswa. Ou sanble avèk yon moun m te wè semèn pase. E pa ou menm ki te avèk mayo vè la, avèk chapo a nan men w ki t ap mande a? Bon, ann avanse la pou n ka pale. Mwen vrèman dezole wi pou sa k te pase a, jan mari m nan te reyaji ansanm avè w la. Wi ok, pa gen pwoblèm. Ou manje? M wè figi w pal pal, ou manje? Non, depi avanyè la m lage kò m nan vye lakou a, menm mèt lakou a pa konnen non. Kounya la pou w al dòmi, bon si mèt lakou sa wè w la, si se yon move moun. Ou konnen, nèg pa gen lechwa, on est obligé. Sa byen fè m mal. Enben, ann fè ti desann pi ba pou n ka pale. Enben, pa gen pwoblèm. Bon, ban m eksplike w vi. Menm ke ou pa mande m, men m ap eksplike w. Avan, lotrejou ou te avèk mennaj ou. Mennaj ou te fache. E si mennaj ou ta vin kwaze w la, kisa l ap di? Ou pa bezwen enkyete w pou sa. M panse lè w te fin vire a, m te pale ansanm avè l. M panse l p ap fè yon reyaksyon ki dwòl pase sa. Ou kwè sa? M kwè sa, ou mèt pale. M pa vle pou mennaj ou gen pwoblèm avè w akoz de mwen. Li p ap gen pwoblèm. Pale m de ou yon ti kras. Petèt, si m ka ede w, m ap ede w. Enben oke, ban m esplike. Manman m a papa m, se li menm ki te pou mwen. Manman m a papa m te konn kreye lekòl, te konn ban m byen. Menm ke se yo menm ki te pou fè l, men depi lè ke m pèdi yo a, m pa renmen. M apèn fin fini avèk etid klasik mwen. Le moman m pral pran rezilta, se lè sa m tande manman m a papa m mouri nan yon aksidan. Tout rèv mwen se pou m te yon avoka. Pou m pa fè bak, m oblije fè sa m ap fè la. M oblije mande 25 goud, 10 dola. M toujou di moun e dlo m ap, dlo m bezwen pou bwè pou sa e pa vre, pou m ka kontinye avèk rèv mwen. Se la m di m se yon rèv, fè tout sa k depann de ou menm pou ka reyalize rèv ou a. Tout rèv mwen se pou m te avoka. Men, manman m mouri, papa m mouri, m oblije lage kò m nan sa. M pa gen chwa. Sa vle di, depi lè w al pran rezilta filo manman w mouri ansanm avèk tout papa w? Sa byen fè m mal pou m ap gade yon pwòp ti gason tankou w, epi se mande w ap mande. Dèfwa, lavi mande sa, sinon lavi pa t ap gen sans. Dèfwa, ou oblije sakrifye tèt ou pou ka reyalize rèv ou. Avan lè m te kwaze avèk ou a, m pa t remake w te sal konsa non, sa k pase? Dèfwa, m konn santi m plis alèz lè m sal tanke lè m pwòp. Men sa k pase? Istwa w vrèman tris wi. Si se vrèman nan sitiyasyon sa ke w ye a, waw. Sa vrèman domine m e l ban m anpil pwoblèm. M pa gen anpil kòb sou mwen, men m pa konnen èske sa m gen an, si m ba ou l, èske w ap resevwa l pou mwen silvouplè? Paske ou te kapab frè m, ou te ka yon kouzen m oubyen yon tonton. Bon, m la pou m resevwa tout sa yon moun ban m. Ou mèt ban m 5 dola, l ap sifi pou mwen. Ebyen oke. Mwen pa gen plis. Donk se sa ke m genyen. M espere ke ou resevwa l pou mwen silvouplè. Mèsi anpil. Dakò. M pap twò rete tou non. M pa gen sa pou m ofri w pou m di w mèsi paske mèsi pa sifi pou m di w. Mèsi anpil. Ebyen oke, dakò. Dakò. M espere kwaze yon lòt fwa ankò. Dakò. Ebyen oke, dakò. Ke Bondye pwoteje w. Fè atansyon wi nan wout la. Dakò, pa gen pwoblèm. Wi, m ap fè sa. Dakò. Sa k pase bebe? Poze wi cheri doudou. Chaje. Bebe, m gon bagay pou m di w wi. Vrèman? An nou antre non. Pandan n ap antre nan makèt la epi m ap tou di w sa m ap di w la. Ebyen pa gen pwoblèm non. N ap pale. Dakò bebe. Se tankou nou sot nan lanfè epi n antre nan paradi. W ap di, anndan vrèman fre. Ya. Ouf. Bebe, ban m pale avè w anvan m chwazi sa m ap achte a. Ou pa sonje ti eleman ki t ap mande jou lè m te kanpe ansanm avè w anba tonnèl la? Oh ok, ti eleman. Li te gon mayo vè sou li, li te gon chapo li t ap mande. Bebe, m te rankontre avè l talè a. Vrèman? Cheri, pou jan w t ap reyaji dwòl ansanm avè l la, li pa moun pou sa non bebe. Se vre m ka konprann ke w pran. Bebe, m kab konsyan ke sa m te fè a m pa t dwe fè l. Men jan w ap defann misye a la, pa di m e renmen w gentan renmen misye la non. Bebe, ou serye? Men m oblije di l. Sa vle di w pa fè m konfyans ankò? Damn, se pa kesyon ke m pa fè w konfyans, men m pa wè enterè, ok, ann ale. Kisa k pase? Ok, ok, si m vin nan makèt la ansanm avè w, avan ke m chwazi yon bagay, m chwazi pou m pale ansanm avèk ou, ou oblije ap reyaji konsa ansanm avèk mwen? Ann ale, kisa k pase? Ki fè w ka di jan m te konprann misye a e pa konsa l ye? Ban m di w, ou wè ti patnè a? Manman l mouri, papa l mouri. Ou konn sa k pi dwòl la? Pandan l pral pran rezilta filo wi. Sa di m la bebe? Ou seryez nan sa w di a? Wi, se sa wi, li fèk apèn ap eksplike m wi. Men sa tou, ou dwe poze anpil kesyon wi. On sèl jou pou manman l mouri. Nan aksidan wi cheri. Damn. Gade, moun sa yo sanble a de damou klè. Asirèman. Gen bagay nan ve tou wi. Se de ti pijon. Moun anpil fwa yo gen vye defo. Ah, m pa kwè sa cheri, pa panse, pa panse l konsa. Ni moun ka di ni manman l, ni papa l. Pa panse l konsa, pa panse l konsa cheri. Petèt aksidan, ok, byen petèt yo gentan ap sòti pou y al regle yon bagay, epi se nan moman aksidan fèt yo mouri. Ok, m konprann. Antouka, aksidan rele aksidan. Men e tout sa w te gen pou te di m? Ya, sa vrèman fè m mal wi, antanke yon ti jèn k ap vini. Ou konn kòman peyi sa ye ankò. M konprann cheri. Men, malgre sa tou, sa pa ka fè pou se mande pou misye ap. Cheri, pèdi manman ansanm avèk papa se pa yon ti bagay jwèt non ke li ye. Bebe, pèdi manman ansanm avèk papa se pa yon bagay jwèt. Sèt, m kab konprann ke ou dekonsantre pandan youn, de, twa mwa. Men, ou panse ke sa oblije mete w nan yon eta ki tèlman deplorab jis pou w oblije ap mande. Se sa m vle di w tou wi, anpil fwa jèn yo pa gen objektif. Cheri, èske m te fin pale ansanm avè w? Ban m eksplike w yon bagay. Anpil fwa paran yo fè erè sa, jèn yo tou yo fè erè sa. Lè yo mete yo lekòl, yo sèlman konsantre yo sou etid klasik yo. Men jamè yon kou pwofesyonèl, yon kou teknik, yo toujou ap inyore l. Lekòl yo fè l, pwofesè. Cheri, bebe, tande m. Li gen anpil vizyon wi. Ki vizyon yon nèg konsa ki nan lari a tou sal, ki vizyon ou panse li te ka gen? Ok, ban m di w ti bagay. Èske lè m te kwaze ansanm avèk li a premye fwa, lè m te ansanm avèk ou a, èske m pa di w tankou kòb sa yo ke l ap ranmase a, se kòmsi se kòb li bezwen pou l regle yon bagay li ye? Ou te di m, Se pa pou l te manje, sèt, men bebe. Bebe, m pale ansanm avè l, li gen anpil rèv nan tèt li cheri doudou. Rèv yo anpil, men sof ke se mwayen l pa genyen pou l reyalize yo. Antouka, m swete misye reveye l nan rèv li ye a toujou. Oh bebe, oh cheri. Depi w nan rèv cheri, dòmi, w ap dòmi. Konprann mwen bebe. Oh sa w ap fè la? Ok, dakò bebe. Cool. M konprann ou mon amour. Ou serye? Ok. Dezole. Dakò bebe? Ok. Dezole mon amour, dezole. Dezole pou tout sa ki pase yo. Men ou wè la, pa gen manti nan sa. Ou konnen, ou konnen se mawon. Kisa? Non, wè nan komin nan la, men nou nan pi gwo makèt ki nan komin nan. Ya, ou gen gou, cheri. Yo, cheri, wè li, la pou la plaza, se tout sa ou ka gen bezwen nan vi an. Men gen otèl. Gen otèl tou, cheri? M panse sèlman makèt la, wi. Anndan otèl lan gen pisin. E, wè apre otèl lan, anndan otèl lan gen yon gran ba. E apre otèl lan, yo gon ti bar sa e ti bagay pou amoureux a. Wè la, sa e bar sekrè cheri. Wè, nou gen pou n vin distrè nou. Nou gen prepare bikini w. E pita, n ap vin nan bar la. Ebyen, ok. La, sa se yon bar. Ebyen, m pa bezwen fè manje jodi a. Non, paske yo gon seri de moun ki konn fè manje 5 dwèt. Ou serye bebe? Cheri, ann ale, ann ale bebe, ann achte. Ooh. Sa w gen bebe? Cheri, ou sonje m gon bwason. M te di w m ap peye w lontan, m prèske ap men si se makèt ann Ayiti m pa ka jwenn li. Kòman? Ou resi, li menm sa cheri? Cheri, yo bwè bwason sa, se bwason les grands buveurs. Bwason sa m pa ka pa achte. Ya, m sonje w konn ap pale m de sa vrèman, wi. Wè bwason sa, lè m tounen, m ap vin achte l pou mwen menm, ansanm avèk Sipi. Avèk zanmi w yo. Patnè m yo, Sipi, ou konnen nèg sa yo patnè m cheri. E avan, non, sa pou m fè, ban m tou, non, fò m mennen w Non, ban m al tcheke sa bò kosmetik yo, paske ou wè la, depi se sa w bezwen, krèm, Parfum, deodoran, depi se sa w konnen ki pi rare yo, ou pa ka pa jwenn li nan Lapoula Plaza. Lapoula, ya, Lapoula Market. E monchè, dat sa pa t janm mennen m la. Ah bebe, avan m mennen w jodi an cheri. Oh, wow. Ah! Baby! Ou konnen m renmen w cheri. Oh! Fò m toujou m renmen wè lè w ap souri mwen, lè kè w kontan. Merci chéri. De rien mon amour. Jan m te di w bebe, w ap jwenn tout sa ou gen bezwen. E fò n achte pou Ryan tou wi. Wi, n ap achte pou Ryan. N ap achte. Ki je n ap pran? M renmen sa wi. M vrèman renmen l. Ya, l ap fè l byen. Epi tou l ap pral avèk koulè l. Kisa w ap fè cheri? Pa gen manti cheri. M pral dèyè panye pou ou bebe. Epi pou nou ka depoze tout sa n ap gen bezwen. Dakò? Pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou. Chichi bebe fini. Èske m pa te ka achte chichi? Yo, sa k pase menm? Bonswa. Anfòm frè m? Anfòm wi man. Ou tounen nan dèyè m ankò jèn? M poko parèt. Ou mande m si m tounen nan dèyè w, e pa vre? Non, lòt jou ou fè m yon bagay. Kisa m te fè w? Yo, ban m di w. Zanmi m, ban m di w yon bagay. Ou wè talè, m a madanm mwen la, men dèyè a. Li sot ap pale m de ou. Asireman, jan l ap pale m de ou a, m santi l apresye w. Men w konn gen bagay m ka di w? Si reyèlman sa l di m yo, ou konnen ke m ap pale avè w ap fè bak, ou konnen ke ou gen yon rèv tout bon, grenn bagay m ka di w, konsantre w sou rèv ou. Sinon, li p ap bon pou ou. Sèl sa m ka di w wi. Epi, ou tande sa m di w la? Zanmi m, silvouplè frè m, silvouplè kisa? Poukisa w pa ka aji menm jan a madanm ou? Si w wè m vin achte ti bonbon sa la, se akoz de madanm ou wi. Kounye a w ap fè m lamoral? Se pa lamoral m ap fè w frè m. Ban m di w yon bagay frè m. Ou wè madanm mwen? Madanm mwen se madanm mwen. Mwen menm, Jay, m se Jay. Sèlman sèl sa m ka di w, sèl sa m ka di w. Ok tande frè m. Zanmi m fon ti chanje non. Si w fè sa m di w la l ap pi bon pou ou wi. Enben ok frè m mèsi. Mèsi pou tout konsèy ou. Sa w ye pastè w ye? M pa bezwen pastè. Mwen preche w ap preche m la. Ok ok mèsi frè m mèsi pou tout konsèy ou yo mèsi anpil. M swete w aplike yo. Di madanm ou mèsi. Sa w di a? Sa li? Eni, m pa la ti malandren an. Ok. Ooh bon nan kisa Jay al mete m la? Bondye, bagay sa ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm, li domine m, m pa ka dòmi, m pa ka dòmi, m ap panse avèk bagay la. E li di m li pa fè l. Ouff! Bon, kisa m dwe fè nan ka sa? Fò m ta kontakte yon avoka. Paske bagay sa m pa ka fè anyen nan bagay sa ankò. Se yon avoka sèlman k ap ka ede m. Oh, ok. Kòm zanmi m nan te ban m nimewo mèt Rolf, ban m eseye rele l. Ta mete l nan dosye a. Ban m rele l non. Ouf, bagay sa ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm. Ok. Bonswa. Bonswa, mèt. Bonswa, madam, kòman m kapab ede w? Bon, se yon zanmi m wi ki te ban m kontak ou pou yon dosye. Ok. Pou le moman, m pa nan kabinè m non. Vrèman? Non, sa vle di fò n ta kwaze fas a fas. Ou konn tande pale de Labou la Plaza? Wi. Enben ok, w ap jwenn mwen anlè la. Men fò ta vini kounye a paske m gen kèk bagay pou m jere. An, ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap rive sou ou kounye a. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Dakò. Ok, kounye a mwen jwenn mèt Rolf, kòm li di pou m al kote l ijan, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ban m leve pou m ka tou fè sa. Oh! Bon, se la wi mèt la te ban m randevou. Mwen wè yon mesye chita la, bon m eseye rapwoche l pou m wè. Bonswa. Oh!